Kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl pa w la, chanèl Lòm Enfo a. Ou menm k ap viv nan peyi Brezil, nou vin pote yon ti enfòmasyon pou ou sou kesyon Auxílio Brasil, kote Auxílio Emergencial li menm ki kanpe, men nan moman an nou konnen tout moun ki t ap resevwa Bolsa Família yo vire nan Auxílio Brasil. Men jiskaprezan bagay sa rete yon mistè pou anpil moun ki t ap resevwa ni Bolsa Família ni Auxílio Emergencial. Ebyen kòm dabitid nou toujou pote ti enfòmasyon pou ou nan domèn sa a. N ap mande w pasyans ou ak atansyon pou rete sou videyo a pou kapab tande tout ti detay yo. Avan nou ale pi lwen n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou ansanm nan chak videyo. Ou menm ki t ap resevwa Auxílio Emergencial, ou menm ki t ap resevwa Bolsa Família, ebyen Enfòmasyon sa a vrèman enpòtan. Nou te toujou konn pale souvan de benefis sa a, men akoz anpil nan nou pa pataje videyo yo, nou vin dekouraje. Men nou pap dekouraje nèt jiskaprezan, Brezil se youn nan kote nou gen plis moun ki toujou ap ban nou ti like, ap ban nou love la, ap ban nou konsèy, ap ankouraje nou avèk travay la. Nou pap bouke di ou mèsi ou menm kap viv Brezil, an Repiblik Dominiken, Chili, Etazini, Meksik, Kanada, ou menm kap viv la Turquie, ou menm kap viv nan tout kwen nan mond lan, nou remèsye w paske ou toujou la pou nou, Guadeloupe, Guyane française, Guyane anglais, Suriname, nou pa gen mo Ayiti, afè pam, mwen di nou mèsi. Nou toujou prè pou nou kapab sipòte travay la. Menm si enfòmasyon sa a li menm li pa egzakteman pou ou menm ki Ayiti, men byen petèt ou ka pataje l. Paske si ou pataje l, byen petèt ou ka gen yon fanmiy ou nan Brezil ki jwenn li l ap ede l. Ou menm ki t ap resevwa Auxílio Emergencial, nou konnen prezidan Bolsonaro, prezidan peyi a, li chwazi koupe sa. Li di pa gen bagay konsa, pandemi an sanse fini, li p ap bay benefis sa a, paske nou te konnen depi ou p ap travay, yo te bay yon ti bagay pou ou menm kapab mete yon pen sou tab ou. Men, li chwazi vire tou an menm tan an Bolsa Família an Auxílio Brasil. Kòman Auxílio Brasil la fonksyone? Depi w te nan Bolsa Família, otomatikman, mwa desanm nan la a, ou deja tonbe nan Auxílio Brasil. Benefis sa a, menm si w te konn touche 10, 15, 20, 30, 140 reais nan Bolsa Família, w ap kapab touche 400 reais nan Auxílio Brasil. Kòman benefis sa a ye? Benefis la, li fè anpil moun byen, li fè anpil moun mal. Nou konnen, lè yon moun t ap resevwa Bolsa Família, selon kantite fanmi ou genyen, gen moun ki te konn arive resevwa 700, 800 jiska 1200. Men, nan moman sa a la a, prezidan an di pa gen bagay konsa, m ap bay chak moun 400 reais. Si toutfwa ou te konn resevwa Bolsa Família, epi benefis ou a pa redwi pandan mwa desanm nan, Kite yon kòmantè pou di kòman sa ye. Men majorite moun ki te nan Bolsa Família, nan moman an la y ap resevwa Auxílio Brasil ki se 400 reais. Gen anpil moun tou an menm tan yo kanpe paske yo pa aktyalize anrejistreman Bolsa Família tou. Si toutfwa ou se yon moun ki tonbe nan sitiyasyon sa, chèche yon biwo kras pou kouri al fè sa avèk dokiman orijinal ou ki pa ekspire. Auxílio Brasil, si toutfwa ou te nan Bolsa Família, w ap antre ladann kòrèkteman. Konbyen tan l ap fè? Benefis sa a ap rete jiska desanm 2022 k ap vini an. Depi l rive dat sa a, si pa gen yon nouvo dekrè ki bay pou kòb la kontinye, p ap genyen l ankò. Ou menm k ap resevwa benefis sa a, mwen deja di w sa. Li la jiska mwa desanm 2022. Si toutfwa ou vle fè anrejistreman sa, w ap viv avèk yon moun nan kay ou, zanmi m, si moun nan ap travay pa mete l nan anrejistreman an. Depi gen yon moun k ap travay nan lis moun ou bay nan anrejistreman w lan, ou gen chans pou pa jwenn kòb la. Si toutfwa ou se yon moun ki gen timoun Brezil ki pa janm travay, degaje w. Paske imedyatman ou di ou gen mari mari ap travay, li antre nan anrejistreman an, ou pap jwenn kòb la. Si toutfwa ou gen yon timoun, 2 timoun, 3 timoun, degaje w. Chèche yon biwo yo rele CRAS, ou pa menm bezwen al nan asistensia sosyal ankò, kounye a chak ti sektè, chak zòn, chak gran lokalite, yo mete yon biwo ki rele CRAS pou fè anrejistreman moun sa yo. Men, Espesyalis sa yo yo mete pou fè anrejistreman yo vrèman konplike. Yo gen de kesyon y ap poze, fò w konnen pou w pa tonbe nan pyèj. Paske imedyatman y ap mande w konbyen kòb ou manje lemwa, èske w ap travay, kisa w fè pou w viv, èske mari w la okipe timoun yo, gen de kesyon fòk ou vrèman atantif. pou yo pa dekouvri ou se yon moun ki ka manje. Paske yo di w benefis la se pou moun ki vrèman nan mizè, se moun ki pa ka jwenn anyen anyen ditou le mwa, se moun sa yo, se yo menm ki pou jwenn benefis sa. Mwen te lage yon videyo deja, mwen te eksplike nou tout kesyon yo ka poze nou, kòman pou nou reponn. Se pou nou degaje nou pou nou al fè enskripsyon an, si w te nan Auxílio Emergência ou pa bezwen rete tann li, li fini depi mwa oktòb la. Ale nan biwo ki rele CRAS la pou al fè anrejistreman w lan, byen petèt ou ka jwenn chans pou antre nan Auxílio Brasil. Si ou menm k ap tande videyo sa a, si ou gen kèk dout oubyen kèk enfòmasyon anplis selon zòn ou ye, vil ou ye a, ou ka pote, kite l nan yon kòmantè, l ap vrèman ede kominote a. Paske yon benefis rete yon benefis. Si yon moun jwenn 400 reais, mwen panse li mèt kouran avèk dlo, w ap jwenn chans pou peye. Men, malgre yo di benefis sa a ap kanpe mwa desanm, sa ka rive li pase mwa desanm li pa kanpe paske toujou konn gen nouvo dekrè pou moun ki pa nan travay yo. Èske gen posiblite pou Auxílio Emergência la tounen? Mwen kapab di w wi, se konsa tou l ka non. Poukisa? Paske prezidan peyi a li menm ki pral nan eleksyon e Auxílio Emergencial se youn nan benefis ki te fè l gen yon grand majorite moun ke l te ede ki te vin renmen l. Akoz li koupe benefis sa a, yo vin pa kontan. Ou pa janm konnen, a nenpòt kèl moman li gen dwa di bon m ap bay 3 4 pasèl jiskaske pou l ka genyen eleksyon an. Men, Pou le moman, pa genyen Auxílio Emergencial. Moun k ap resevwa ti benefis nan moman n ap pale la a, ni l pa Bolsa Família, li rele Auxílio Brasil. Mezanmi, m renmen nou anpil. Nou konnen se enfòmasyon m ap chèche pou nou, fòk mwen ba nou l. Men lè nou jwenn videyo yo, pataje yo. Si toutfwa se lè m pale de vwayaj mwen jwenn plis like, mwen jwenn plis views, Se la m ap ankouraje. Ou menm ki sou videyo a, nou kontinye di w ke Bondye fè w wè ane 2022 a avèk sante, jwa e mete anpil bon bagay sou wout ou. Nou prèske pa ka pale w de bòn ane paske nou wè pa gen bòn ane ankò. Men, gras Bondye depi nou la, li prete n sante, se mye. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte. Trè byento pou yon lòt videyo.